Gen lòt ti bagay ke m te ka gade wi la. Èske demwazèl la gen mennaj? Kilès ki mennaj demwazèl la? Se pou Misty Jean li ta pral jwe. Gen de bagay fò nou ka wè. Eskize mwen. Èske l gen mennaj? Ann fè yon ti ankèt byen rapid konpatriyòt. Se peyi n ap fè, pa vre? Ann pale de bagay ki senp paske an 2020 nou ye. Nou viv nan gran peyi, gen bagay ke nou wè. Nan peyi ki serye, ou di m timoun sa yo mouri jan yo mouri a la. Ann gade kèlke bagay ki t ap fèt. Ann gade kèlke bagay byen rapid. Konpatriyòt, ou dakò avè m ke kit ou vle l, kit ou pa vle l, fòk li byen ke gen ankèt ki ta mennen. Antite k pou mennen ankèt la rele dcpj. Gen dwa se yon moun wi k touye timoun yo pou bagay sakrifis, biyès etc. Men ou pa ka kouri al nan teyori sa. Dayè nan tout sosyete sou latè, nan tout sosyete sou latè, gon bagay pou konnen, lòske gen yon moun, yon fi ou yon gason ki viktim de modèl bagay sa yo, premye moun ke lajistis gade, se konjwen yo, se fanmi yo, paske anpil fwa, moun sa yo konn se yo menm menm ki alabaz de pwoblèm nan. Mwen, misye se yon bèl ti gason li ye, demwazèl la yon bèl ti fi li ye, y ap ansanm, yo gen yon sètèn pwoksimite youn ak lòt. Ou panse ke mennaj demwazèl la ap renmen sa? Ou panse sa? Ebyen kisa k pral pase konpatriyòt? Ki pwoblèm ou pral jwenn ki genyen? L ap sène yo, l ap touye yo, l ap boule yo. Èske yo kesyone mennaj demwazèl la deja? E peyi sa a? Yon sosyete k serye konpatriyòt. Aprè 6 moun fin mouri, 2 moun ki gen ganm jan m wè yo gen ganm nan la konpatriyòt, gon bagay ki t ap fèt. Opozisyon an pa kapab yon opozisyon, tout sa ke l kontante l fè, se fè manifestasyon, kraze brize, boule peyi. Wi dèfwa koze boule peyi a konn bon wi nan zafè peyi, men se lòske boule peyi an gon kote ke l prale. Men jodi a la a mon konpè, ann fè yon ti serye konpatriyòt. Jodi a la a, bagay la pa kapab nan boule peyi, fotil byen ke gon chita pale k fèt la a, pa vre? Gon gwo chita pale k fèt. E chita pale sa a, se yon chita pale pou opozisyon an ta pran lari la a, pou l fòse ke gen jistis ki fèt nan peyi a la. Pou l mande eksplikasyon sou moun sa yo ki mouri de pa de anndan sosyete a. Poukisa sa pap fèt la? M ta renmen konn poukisa mwen. M ta renmen konn poukisa. M enterese a konnen poukisa. Sa pap pase la anndan sosyete a. Fò n konn poukisa. Paske nan tout peyi sou latè, sèl wòl opozisyon an, se pa met presyon sou pouvwa pou w ka fè politik retire pou yo ban m mete pa m. An e konsa politik ka fèt la? E wòl opozisyon an? M ta ka opozisyon sipoze sèvi de yon fòs de presyon, yon fòs de presyon k ap mete presyon sou Leta a pou fòse Leta pran responsablite l. Yon fòs de presyon ki toujou pare pou l akonpanye Leta a. Dayè sa l dwe ye. Ou konprann non? Men sa ke l dwe ye. Men èske se sa k ap fèt la a? No. Pa ditou. E pa sa k ap fèt la a jodi a la. Nou dwe enterese a konn poukisa. Mwen menm, lè m ap gade m di w ke se rezon dèt analiz nou yo menm. Se pou n ede jenès la konprann ke jan sa fèt la konpatriyòt, e pa konsa l fèt tout kote, e pa konsa l oblije fèt. Non, l pa oblije fèt konsa. Gen lòt jan sa ka fèt. E fò l fèt lòt jan. Konprann? An, ou leve yon granm maten, pil moun mouri. Pèsonn pa di anyen. Tout nèg rete kwaze bra. Tout moun ap di viv entèl, viv sesi, viv sela dbò. Kòm nèg m tande la ki sipoze pran pouvwa. Men menm nèg sa yo ki aspire a pran pouvwa yo, yo kwaze bra yo, moun ap mouri nan la repiblik, pèsonn pa di anyen. Sa k pase la? On ti ankèt wi n ap fè. Dcpj t ap sezi l de sitiyasyon an. Men konpatriyòt gon lòt bagay wi la k dwe alarme nou chak ki la. Gon bagay wi moun yo kanpe yo di w kareman. Yo kanpe yo deklare w ke oh yo jwenn timoun yo boule nan Taba, yo antere yo san ke pa gen otopsi k fèt. Oh oh! Poukisa gen mache prese sa a? Antouka la, gon konpatriyòt ki deklare m ke m ap, e mwen menm k ap voye monte. Ann avanse. Poukisa gon mache prese konpatriyòt pou yo antere timoun yo? Meri Taba ki antere yo? Si se vre Meri Taba antere timoun yo konpatriyòt, san ke paran yo pa t okouran, san ke pa gen otopsi k fèt, il y a lieu de dire que Meri Taba poze yon aksyon la ki kriminèl, dènyè fwa m te tcheke lalwa. Gon konpatriyòt ki di ke Misty Jean pral nan prizon. Pa fè sa konpatriyòt. Ou pa ka konn si l pral nan prizon. Kilès ki di w ke li koupab? Men, jan konpatriyòt Bazlè di l la, teyori ki pi pwobab jodi a la, pandan m ap pale avè w la la, tout bagay nèt posib wi la. Men gen de teyori fò nou gade lajenès. Met granmoun sou nou, mesye. E peyi n ap fè la vre. Fanm jalou, gason jalou. Mennaj demwazèl la la, gen dwa la te sispèk ke demwazèl la nan fwote kò avèk ti gason an. Anpil deside la, li fè yo sa l fè yo a wi. Li gon kesyon wi la. Misty Jean di ke li te depoze yo sou plas Senpyè. Èske se vre? Èske se vre li te depoze yo sou plas Senpyè? Sa se de kesyon ki ta dwe reponn. Èske kesyon sa yo reponn deja? Paske nenpòt moun ka di ke bon wi m te depoze yo sou plas Senpyè epi m ale. Bon wi sa se nenpòtekwa. Ou ka di sa w vle. Men kòm se ann Ayiti nou ye, ozalantou de plas Senpyè, m pa reyèlman konprann estrikti lan, kòman espas la ye. Èske genyen, kòman m te ka rele bagay la la a? Èske genyen e kamera nan zòn nan ki, e m te ka di la, gon sòt de imaj de machin Misty Jean ki rive bò plas Senpyè a? Timoun yo desann, e lòt timoun yo desann. Èske gon lòt machin ki pikòp yo? Èske gon moun ki met zam nan tèt yo, k fòse yo monte yon machin, k ale avè yo? Anpil bagay ki di wi la a. Ann fè yon ti desann nan lakou Taba a. Èske gon moun ki te sispèk ke gon machin ki te antre nan zòn nan a yon tan done? Ki machin ke l te ye? Men gon bagay ki dwe alame w konpatriyòt. Ti jèn gason ak ti jèn fanm nan, ou pa ka jwenn yo boule anndan komin ou an pou komin nan pran desizyon pou l antere yo san pa gen otopsi k fèt. Ka gon bagay pou konnen, gon bagay pou chache konnen. Kòman nou fè konnen si yo te touye yo avan ke yo boule yo? Se bagay ki dwe reponn, se de kesyon ki dwe reponn. Se de kesyon ki merite repons. Fò w al chèche konnen èske yo te touye yo anvan yo boule yo. Konpatriyòt Enix Beton deside la pou l vire deba a nan men nou, li di nou ke, Lolo, mwen mande w kiyès ou pwopoze lajenès si Jovenel Moïse ale 2021 pou tranzisyon an? Ki pou fè eleksyon pou lajenès ka pran pouvwa? Ou poze yon gwo tonton kesyon la konpatriyòt, Men m pa panse ke se yon kesyon ke m ka reponn an de, twa, kat, men gen yon grenn bagay ke m pral envite w al fè. Mwen menm avèk gwoup, m pral di yon ti pawòl. Ann rete kounye a la nan dosye timoun yo k mouri an, e bagay sa n ap gaye la. Konpatriyòt la fè yon ti devye nou la pou n t al gade kesyon an, fò n te gade l, se enpòtan. Kilès ki mennaj ti demwazèl la? Kòman relasyon ti demwazèl la te ye avèk mennaj li? Se de bagay ki enpòtan nan tout leta k serye pou nou ta gade. Fò nou al gade pou n wè ki relasyon, kòman relasyon an te ye avèk mennaj li. Èske relasyon an t ap byen mache pandan dènye tan yo? Èske te gen jalouzi k t ap fèt? Fò n gade bagay sa yo. Gon pil bagay pou nou gade la. Èske te gen jalouzi k t ap fèt? Ki konpòteman ke nèg la te konn gen a ti demwazèl la avan sa? Èske mennaj lan se yon nèg ki konn, ki vyolan dèfwa? Ki relasyon ti jèn gason k ap danse a demwazèl la te genyen avèk demwazèl la an reyalite? Bagay tranzisyon konpatriyòt n ap gen pou n vin sou nou yon lòt fwa. Se yon bèl kesyon ke l ye. Èske nèg ki te mennaj demwazèl lan se yon nèg ki te vyolan avè l deja? Si l te vyolan a manzè deja konpatriyòt, fò m al chèche konnen ki eta relasyon an wi, pandan lanmò e ti demwazèl la. Se ankèt n ap mennen wi la. Lajenès, ann mennen ankèt la kòm peyi a pa vle mennen l nou menm. Ann mennen l nou menm. Pa bliye ki kote ankèt la kòmanse non. Ankèt la kòmanse avèk Misty Jean. Konprann non? Konprann non? Ankèt la kòmanse avèk Misty Jean. Èske se vre Misty Jean avèk ekip li te depoze demwazèl la avèk ti gason an sou plas Senpyè a? Oke. Fò n jwenn repons sou sa a. Misty Jean la, yo pral antre l nan yon chanm, yo pral griye manzè anba kesyon, y ap ba l anpil presyon pou l reponn kesyon yo, jiskaske l pwouve de la tèt o pye ke se vre, li te depoze yo sou plas Senpyè. Oke, bèl bagay. Yo pral chache konnen ak kilès ke demwazèl la te gen relasyon, a se mennaj li. Anpi yo pral kesyone mennaj lan pou yo kapab wè kòman relasyon an te ye. Konpatriyòt Jewòm di ke mennaj la se premye sispèk. Konpatriyòt Jewòm, ou t ap kòrèk wi la, mennaj la ta dwe premye sispèk wi. Men gon bagay ki enterese m wi mwen m k ap gade a la. Bagay ki enterese m nan koze mennaj la Jewòm, anvan ke w al gade mennaj la kòm premye sispèk, fòtil byen ke w pa bliye ke, an depi de tou, gon moun ki te gen responsabilite timoun yo, e se pa t mennaj la, se te Misty Jean. Fò w ka retire Misty Jean nan ekwasyon an dabò. Fò w ka al pwouve ke Misty Jean pa t ladann. Ou konprann sa m ap di w la wi Jewòm? Fò w gade bagay la wi konpatriyòt Jewòm. Paske la, n ap fè yon ankèt nan gran peyi mezanmi. Nan yon semèn, 6 moun mouri mesye. Fuck. An mwens ke yon mwa, 6 moun mouri. Yo mouri an koup. Fò sa enterese sosyete a. Pou w netwaye Misty Jean la, Misty Jean gen yon bann kesyon pou l reponn. Gen dè ipotèz tou k ap woule deyò a. Chacha Lopez di, W ap pale pou gwo piti ki gen FBI pwofile lolo. Ah non konpatriyòt Chacha Lopez. M konprann ke w di la m ap pale pawòl pou gwo peyi ki gen FBI, men konpatriyòt, sa nou di la yo la, si w byen gade la, se de bagay de baz wi ke yo ye, se bagay bazik wi yo ye. Men jodi an, nou pa ka di ke mennaj la se premye sispè. Mennaj la pa ka premye sispè. Li pa ka premye sispè paske, pa bliye ke jodi an la, Misty Jean se moun ki te nan ekwasyon an. Eske Misty Jean te voye yon tèks pou timoun yo pou l te wè eske yo rive lakay yo? An, sa pa enpòtan? Kòman l pa enpòtan an? Eske Misty Jean te voye yon tèks pou l al gade pou l wè èske yo te rive lakay yo? Sa dwe enterese lajistis. Sa dwe enterese lajistis. Ou konprann non? Sa m vle di pa la, m vle di ke e si Misty Jean pa t voye yon tèks pou yo pou l di yo si yo rive lakay yo? Sa k pase konpatriyòt? Ki lè Misty Jean statye l sur la question? Ou gen 2 moun ki ta pral jwe pou ou. Gon bagay ki pase. Gon bagay ki enterese mwen la. Fò w adrese kesyon, fò w alame. Fò w alame. Ou pa ka sèlman, ou pa ka gon peyi kote ou sèlman leve yon granm maten ou di bon m mare Misty Jean, paske Misty Jean ki te, non mwen, gen ankèt ki pou mennen, gen kesyon pou Misty Jean reponn. Wi l ap reponn kesyon yo. E nan twoup Misty Jean an konpatriyòt, kòman relasyon timoun yo te ye avèk twoup Misty Jean an? Fò ankèt la konprann tout moun ki nan twoup Misty Jean yo. Tout nèg gen kesyon pou yo reponn. Kòm timoun yo se yon gig yo te gen a Misty Jean, e pa vre? Gon kesyon ki enpòtan wi m dwe reponn la. Èske yo te gen konpetisyon? Sa vle di, èske gen lòt moun ki te bezwen gig lan ki pa t ka jwenn gig lan? Ou pa pral gade bagay sa a? E pa peyi w ap fè monchè. Si w pa gade bagay sa a, e pa peyi w ap fè non. Ay depi se peyi w ap fè, fò w al gade bagay sa a wi. E peyi w ap fè? Fò w ka al gade pou w wè wi. Kilès ki te konpetisyon yo? Paske konpetisyon an ka touye yo tou. An Ayiti w ye mon frè. Lè w an Ayiti, ou pa ka kite anyen pase. Fò w prete atansyon a tout bagay. Men tou w ap pale de ankèt. Ou pa ka pale de ankèt. 2 jèn mouri, 2 jèn pèdi lavi yo. W ap pale de ankèt. Ou pa ka neglijan. Fò w founi je gade tout bagay. Se enpòtan. Ah, mwen m ap pale w de si se ankèt ke w ap fè. Men gon bann moun wi la ke nou kesyone la wi nan ankèt pa nou an nou menm. E m sot di w talè a la, konpatriyòt, bagay ki rele w Meri Dèlma a, e pa Meri Dèlma a non, Meri Taba a la, li pral gen pou l eksplike larepiblik pou ki rezon, sitou m tande Miss Simon se yon moun ki etidye, kòman bagay li etidye a rele ankò la a? Criminal Justice. E sa wi yo di m li etidye Ozetazini wi avan l te vin majistra. Humm e vre? A vle di nou pral sèlman vin la a? Konsa la a? E vre? E pa vre, e pa konsa monchè. Gen bagay ki pou fèt. Gen bagay fò w ka eksplike. Men tout sa ke nou gade aswè a la, nou wè ke gen anpil moun ki pou reponn kesyon, men premye bagay ke nou di la se ke l pa posib an 2020 pou tout moun sa yo mouri jan m wè y ap mouri la a nan yon repiblik, epi pou tout moun panse ke se yon bagay ki nòmal, fè silans se taktik la. Yon sosyete ki serye. Opozisyon an ap akonpanye popilasyon an. Konprann? Y ap akonpanye popilasyon an. Y ap pran lari. Epi yo pral chèche fòse Leta a pou gen dè zaksyon k poze la a an se sans. Men koze ke pou n konnen n kwaze bra nou n ap tann lòt semèn pou yon lòt moun mouri an, e pa vre. Li pa ka fèt konsa. Ou gen lè kòman bagay la pase la? Nan yon premye tan, nèg yo asasinen yon timoun nan Okap. Nèg yo fin asasinen timoun nan nan Okap, Mamoun wi. Ok, sa pa vle di anyen, Mamoun mouri, Mamoun mouri. Ok, se ryen netè. Tout moun kwaze bra yo, gen pa moun ki mouri yo pa fè anyen. Kèlke jou pli ta, yo asasinen yon koup a Pòtoprens. A, pèsòn pa di anyen, se ryen netè. Kèlke jou pli ta, yo asasinen yon lòt koup. Jèn blòdè ki t ap travay nan brh la avèk tout madanm ni. tan menm, nan, vwala ke, kèl, yon ti tan avan. Yon ti tan avan, wi, yo asasine yon jèn couple dansè. Yo boule yo. Ann gade kesyon boule a. Fò m di w ke domèn sa pa domèn mwen, gen yon pil bagay ke m pa ka di ladan l. Se pral yon jistis chevwone. Yon jistis chevwone, yon jistis ki prepare, ki pral analize nan ki ka ke yon moun te ka touye yon moun anpi pou l boule l. Men youn nan bagay ki plis deranje m, se lè yo di m ke meri a, meri Taba la, antere timoun yo san yo pa fè otopsi. Gon bagay ki dwe enterese w, pa bliye m di w nou la a. M te di w nan kòmansman an, jodi an la a, Ayiti kapab gen yon gwo pwoblèm nan men l la, li kapab genyen yon tiyè an seri. Pa bliye non, tiyè an seri an, se yon moun ki gen foli touye, se yon psikopat, pa vre? Yon gwo bout asasen. Jeneralman, li tiye moun li yo prèske menm jan an. Li gen gou menm pou l tiye moun. Premyèman la, gentan gen yon bagay ki fè m sispèk la. Moun ki mouri yo, gen anpil moun ki mouri, koup. 3 koup pèdi lavi yo. 6 moun mouri nan mwens ke yon mwa, se koup ke yo ye. M sispèk la, m gen yon bagay nan men m la. Endis sa a enterese m. M pa bezwen konnen jan yo mouri. M pa bezwen konn si se pa bal. M pa bezwen konn pa kisa ke yo mouri. Men endis ke m gen nan men m jodi a la, se ke gen yon koup, gen yon bann koup ki mouri. Fò m al gade. Konpatriyòt ki kesyone o yo boule pou yo fè otopsi a, konpatriyòt, met granmoun sou ou tande konpatriyòt. Met granmoun sou ou tande konpatriyòt. M ap raple w ke otopsi, otopsi se yon pwosedi, yon pwosedi ki vize a eksplike nan ki kondisyon ke moun sa yo petèt te mouri. Modèl etid fo. Gen yon bann etid ki pral fèt. Gen de tèm tou ke m ka itilize la, ki pa nesesèman presi. Raple w ke m pa nan domèn mwen de tout fason. Men m konnen la, gen de aktivite forenzik ki pral fèt la, pou al verifye èske yo te mouri avan ke yo te boule yo. Èske yo boule yo pandan yo te tou vivan? Èske moun sa yo gen posibilite ke yo te mouri, m te ka di la, avèk trauma? Trauma, sètadi, èske te gen fòs? Èske yo te ba yo kout bagay? Èske yo tire yo avan yo touye yo? Kisa k fèt? Konprann? Men, Meri Dèlma gen gwo rakonte ke l ta pral ladann la. Li ta pral eksplike poukisa ou antere yo avan ke modèl etid sa yo fèt sou kò a. E si nou ta genyen yon tiyè an seri nan men nou, konpatriyòt? Li t ap enpòtan. Li t ap enpòtan pou nou kapab etidye bagay sa a, byen okontrè, e lè a l enpòtan. Fò nou etidye bagay sa a pou nou kapab al gade pou nou wè kòman tiyè an seri sa a opere. Fò nou al gade pou nou wè kòman tiyè an seri sa a opere. Paske gade kòman tiyè an seri a opere, gon bann bagay ke l ap ede nou konprann. M te pèdi kontwòl, m pèdi kontwòl yon pakèt bagay la wi nan show a pandan m ap pale w la. Pou kòmanse m pral yon ti bò, ou wè pandan m live la la, m pa ka wè ankenn kòmantè ki anba live la, e premye bagay. Dezyèmman. Tèlman jwe avè nou wi antanke moun menn. Tout bagay mesye pa anyen mesye. Nan mwens ke yon mwa 6 moun mouri tout moun rete tennfas mesye. Peyi pa leve. Konpatriyòt, gen sosyete, premye koup ki te mouri an sèlman konpatriyòt. Menm si se t on tiyè an seri k ap aji. Menm si se on tiyè an seri k t ap aji konpatriyòt. Yo di m kamera m pa santre kounya m wè mesaj sa yo. Konprann? Se yon gwo bagay wi la. M pa di w gen. sosyete la, premye koup ki mouri an, lari la, lari t ap gentan plen moun wi. Fò moun al chache konnen monchè. Ou pa wè la maryaj trè bèl, moun k ap tiye yo di a pandan semèn nan la frè m, pandan semèn nan gon bagay ki parèt la, yo di kisa k pase? A yo tiye yon koup lòt bò a la, bon m tou tiye yon lòt. Yo tiye yon koup pa gen anyen k te di bon m tiye yon lòt. Ou genlè pa wè sa k ap pase la? Se egzakteman sa k ap pase la wi. A yo tiye yon koup pandan semèn nan mwen menm sa pa di anyen m tou kite sa mwen menm. M ap tou tiye, m ap tou tiye yon lòt. A yo p ap di anyen. Yo tiye lòt la anyen pa di, yo di ok bon m tiye yon lòt. A di a bon sa k te pase Okap la, yo tiye Mamoun ou wè gen moun ki di anyen. Yo tiye Mamoun ou pa wè Jovenel Moïse pa di anyen. Yo tiye Mamoun ou pa wè Moïse Jean Charles pa di yon mèrd. Yo tiye yon moun la, ou pa wè klas politik lan opozisyon degrenngòch la pa di yon mèrd. Bon m touye tou mwen menm. Ayiti pou ou mon frè. Fò w konprann kote w ye wi la. E sosyete sa w gen jodi a la. Ekskize m wi la, si nou wè kòmsi m ta di m parèt yon ti jan distrè sou kote an, se paske jan m di nou an, m pa gen kontwòl anyen k ap pase la anba cho a la. Ou konprann? Paske w konnen anndan cho sa la, m renmen entèraji. Donk, anyen k ap pase ditou, ditou. Nou gade koze kriminalite an Ayiti. Nou konprann? Ka ki plis enteresan nan tout ka yo, se ka demwazèl la avèk jèn gason an ke yo touye ansanm nan. Li enteresan paske gen anpil eleman anndan l. Anpil eleman valab ki anndan l. Si se yon sosyete w ap fè, nou estime ke eleman valab sa yo se de eleman ki merite analize. Konprann? Yo merite analize. Kòm yo merite analize, konpatriyòt, nou gen yon bagay ke nou gade. Nou analize yo. Nou pa t voye monte nan cho jodi a. Nou te di ke pa gen kenn sosyete k ap kanpe pou l kwaze bra l, pou l aksepte ke li gen 6 a 7 moun ki mouri. Men l gen 6 moun ki mouri, kote ke 3 ladan yo se koup ke yo touye ansanm. Pou sosyete sa a pa aji an konsekans. Nou etènize nou sou ka sa yo, nou di ke wi leta gen yon responsabilite. Men nou di ke nan tout sosyete ki seryez, klas dirijant lan, vwa menm la sosyete sivil, legliz, lòt gwoup sosyal yo anndan sosyete a, yo gen responsabilite tou. Yo t ap fon fòs, les artistes t ap leve vwa yo la konpatriyòt pou yo mande eksplikasyon sou kisa k ap pase nan la repiblik. Paske se yon bagay pou gen ti jèn avèk zam ki bloke wout sid lan, men se yon lòt bagay pou gen moun k ap antre lakay moun al touye yo anndan lakay yo an koup. Y ap mande repons. Ebyen, nan jodi an, nou al fè yon chita sou dosye, sou lanmò ti demwazèl la avèk ti jèn gason ki t ap danse avèk Misty Jean an. Nou al poze de kesyon ke nou remake k pa poze anndan la Repiblik. Konprann? Patriyòt Pierre Louis mande èske meri an Ayiti konn kisa y ap fè a? Pa bliye konpatriyòt, majistra etidye criminal justice. Si m ka tradui sa literalman, se jistis kriminèl. M pa konn kisa sa ye egzakteman. M pa konnen si se yon disiplin ke nou menm genyen menm nan lòt bagay. Gen de bagay ke l konnen. Men kèlkeswa meri an ta konnen yon bagay, m estime ke yon travayè òdinè, yon anplwaye òdinè nan meri an, konnen trè trè byen la, li pa gen responsabilite pou l sèlman al jwenn yon kò kèlkepa, epi pou l deside li menm, se li k pral antere yo. M ta espere ke moun ki antere yo a, li pase pa chanèl ki nesesè yo. Men se kòm se antere y antere yo de tout fason, yo ka toujou detere yo pou travay forenzik ki sipoze fèt la al fèt. Nou byen gade bagay la, Nou di ke nou pa ka fè spekilasyon. Fò nou sispann viv nan bagay sa. Nou an 2020. Depi nou wè yon bagay pase, nou di e sakrifis yo fè avè yo, e sesi sela yo fè avè yo. Nou pa konn bagay sa. Konprann? Konprann? Epi pandan n ap fè live la tou la, fò n tou gade la wi. Gon kòman rele ki genlè gon ti bouboun anba grenn li, li rele Tony. Li vin la, li vin kontwole konbyen moun ki nan live la. Bon konpatriyòt, kot sa regade w l fè nou pa ka fè moun? Nou se de moun ki fòme, nou p ap vann krèm la, nou p ap vann zen. Se cho n ap fè. N ap pale pawòl politik. A pa jèn ki bezwen pawòl yo vin gade yo. Kit nou fè moun, kit nou pa fè moun. Sa misye ap di la? Bon kot sa regade w nou fè moun, nou pa fè moun. Zen fè nèg yo pa ka fè moun. Pawòl n ap pale. E, konpatriyòt, ou konn wè nou mande kòb la a? Moun ki pou enkyete lè yo pa fè moun, konpatriyòt, se moun k ap fè kèt, moun k ap fè lakòlèt. Men bò isi a la, nou pa fè lakòlèt, konpatriyòt, gras a Dye. Nou pa fè lakòlèt. Nou gen kòb nou nan pòch nou, nou gen bagay nou ke nou fè. Byen okontrè. E nou k ap bay. Vin anba live moun, oh, e, bagay fè yo pa ka, oh, oh, sa misye ap di la? Ala moun nan vin gade nou, sa l fè nou la, konpatriyòt? Pawòl n ap pale a, nou pa pale l ankò. Nou pa konn sa n ap di. Sa l ap di la? Ki pawòl egare sa misye ap pale la li menm? Sa misye ap di la mesye? Nèg la w ap fè yon live w ap pale pawòl politik, ou gen kòb nan men w w ap fè lakòlèt, ou gen djòb w ap travay. Kounye a l di w oh se awogans sa yo. Konpatriyòt, ale tande Eva, kou m fini la m ap bloke w tou lè fini. Se awogans sa yo. E nèg manman w m ye? M pa nèg manman w w ap pale pawòl w ap di m awogan. Ou vin anba live moun w ap vin pale tenten kou yo ba w repons kò w fè w mal. Menm si gen awogans. Sa w wè yo pa ka fè awogan avè w la? Yon moun, si sa rete san pini, gen chans pou ke moun sa touye ankò. It's about time ke moun sa touye moun ankò. Men tou, se pa yon egzanp ke w kapab trase pou yon sosyete. Franco Toutan, ou poko pataje live la non. Ou poko pataje l non. Louis Jean Charles, mwen poko pataje live la. Guerrier Larry a, poko pataje live la tou. M ap tann nou pataje l mesye. Nou poko pataje l mesye pou nou fè l rive kote l rive a. Ann avanse. Mentnan, gen yon bagay. Jolo, pataje live ou konpatriyòt. N ap avanse. Gen yon bagay ki enpòtan. Pa bliye ke la, ou konn nan cho sa a la, le fè ke finalman nèg yo reyalize ke la, nou menm bò isi a la, nou pa tolere politisyen tradisyonèl, y ap bòykote cho a, e piyay. Lè w bòykote cho a, bon, e nou menm, ki mele nou? Se edikasyon n ap fè. Dayè cho sa a, nou pa gen piblisite, nou pa fè kòb. Dayè nou gen yon bagay nou pa janm fè nou menm. Se nou k bay kòb, nou pa mande kòb. Konprann? Lè n di w pataje cho sa, paske anndan cho sa dayè gon bagay. Ou pa, ou ka pa renmen lefèt ke m di w ke tout klas politik la se menm kabrit tomazo, menm plim, menm plimaj. Men menm si w pa renmen sa, sa pa vle di pou otan bèt n ap bay la, e bèt n ap bay wi la. M ap eksplike kòman sosyete dwe fonksyone. M ap eksplike w ke isit Ozetazini, konpatriyòt, an Frans ou o Kanada, ajan de sekirite sa, konpatriyòt, nan lè m ap pale avè w la la a, t ap gentan gen yon alèt sou tout teritwa nasyonal la pou yo jwenn ni. Men sa ki dwe etone nou jodi an la, mwen menm bagay ki enkyete m anndan larepiblik, konprann? Sa ki dwe etone w, sa ki enkyete m anndan larepiblik jodi a konpatriyòt, se lefè ke gon ajan sekirite k rale yon zam li tire yon timoun. Sa pase m te ka di la a kòmsi se te ryen netè. Se pa anyen ki te pase. Konprann non? Fò w ta di ke se pa anyen ki pase. Alòske, nan yon ti peyi tankou Ayiti, konbyen, konbyen, ki kantite peyi n ap pale la? N ap pale kwa la de anviwon 27 mil, e pa konsa? E, nou pa pale yon pakèt tè non la. Ki kantite tè a? 27 mil kilomèt kare, la sa?